What? Okay. Okay. But nou pa jwenn chante pou mwen chante, so I'm just going for one, okay? Get it? Thank you. Bye. Ke nou pa gen chanpeny glas, paske glas. Apre sa, nou pral fè masaj. So, come with me. Okay. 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 Thank you. I like it. Mwen se vle retire mayo. So nou ka al masaj yo. Okay. Let's go. Beautiful. Thank you. Cheers. Sir. Cheers. Kounya w a di mwen sa m bèl bon masaj. No, I'm for real. I like it. You like it? See the pee? Yeah, we got the pee right here too. Look. Okay. Yes. So come on. Okay. Vini la, jis masaje. What? Wè, anba dra. Anba dra. Okay. Come in. Okay. Ah. What? I like it. Yeah. For real. I like it. Yeah. Yeah? Yeah. I really like it. Yeah. Yeah. Mwen chita ka pale. Kisa w renmen? M poko janm gen yon, m pako janm gen ex mwen ki fè sa pou mwen non. Non. Nah, for real. This is my first time. Se premye fwa? First time. Premye fwa yon fanm fè sa pou ou? Yeah. E vre? Yeah. Ou jwe avè m oubyen ou pral bay sa? Nah, for real, for real. Non, gen anpil bagay ou pral konnen de mwen. M gentan kòmanse konnen. Sa pa anyen non. Sa e ti jwèt lakou a kache nan favè la wi. Oh, sa se ti jwèt? So gen pi bèl bagay dèyè? Wi. For real? Trè bèl. Okay. Yes. Kijan w santi w menm? I like it. I love it. You love it? Of course. Yeah. Yeah, I'm feeling good. Yeah, I told you, this is my first time. Oh, really? Yeah. So kounya la ou pa ka fache ankò non? M ka toujou fache. Because sa m ap, jan m wè m santi m la, no, kòmsi pou m ta santi w sou do yon lòt gason konsa. Oh my God. E sèl ou m chita sou w konsa? Of course. M pa chita sou lòt moun. Ou pa t ap gen dwa sa. M pa fè masaj konsa. Ou panse w t ap gen dwa sa? Of course, no. Huh? No. Ok. So, imajine w jan m santi m la kounya, epi. Epi kisa? Pou madanm mwen nan nan do yon lòt gason like that. No, no. Like what? Wi. M ap pran wi. Se mwen ki pou di w kijan m santi m. Kijan w santi w? Di m kijan w santi w. M di w deja, so, of course, I'm feel good. Of course, I'm good. I'm like, dòmi gentan vin pran m la. Gentan vin pran w? Dòmi gentan vin pran m. Wi, wi. Ou vin dòmi? Wè. Wi. Pinga w dòmi sou mwen la non. No. Lè se konsa li ka gentan vini. M ka mande w yon bagay? Ha? M ka mande w yon bagay? Mande m nan. M pa vle ban m manti non, m vle w reponn mwen byen. Ki kesyon an? Kisa w renmen nan mwen menm? Kisa m renmen nan mwen? Kisa w renmen kòmsi lakay mwen? Lakay ou? Wi. Ou renmen fè m ri, m renmen sa. Ok. Konprann kijan ou pale avè m. Ok. Jan conversation nou ye a, tankou like, nou ka ret chita epi nou pale anpil, like, nou pap janm stop gen pou bagay pou nou pale. Ok. M renmen bagay sa. M renmen kote m avèk yon moun nou ka pale maten, midi, swa. Nou toujou gen yon lòt bagay n ap pale chak jou. Ok. Kisa ankò? M renmen jan w te pale avèk pitit ou an maten an, l te byen bèl. M renmen lè yon nèg konn kijan pou yo pale avèk pitit yo. Yo pa just fè pitit epi yo pa konn kijan pou yo ranje kò yo. Pitit mwen se tout sa m te renmen nan lavi. An? M di w pitit mwen se tout sa m te renmen nan lavi. Ok, ok. Mwen renmen bagay sa anpil, jan w ye a. Ou, kisa m ka di? Tankou like lè m santi m low, ou ka ede m. Gen bagay si w pa konn an kreyòl, ou ka di l an anglè. Mwen w toujou pè, because ou pa konn kreyòl byen. Èske ou pa. I know ou pa pale kreyòl byen, so gen bagay ou ka di m li, ou ka di l an anglè. Yeah, I understand everything in English, you know. You understand everything in English? Yeah, yeah. But m gen dwa pa pale anglè menm jan avè w, you feel me? So, m pale anglè jan m sipoze pale a, but m tande tout sa w ka di. You feel me? So, gen bagay lè w pa ka di, ou pa bezwen try. You feel me? So, yeah. What? Yeah. Èske w konprann sa m di? Èske w konprann sa m di? M konprann sa w di. Men kòmsi mwen gen P, m gen N, like, what, what? Team Mika and Team Fidus. Okay. Yeah. Okay. Yeah. So thank you. I love it. You love it? I'm for real, What do you love about it? Yeah, I love it. What do you love about it? What do you love about it? M di w sa, se premye fwa m avèk yon fi k fè sa. Pa serye. Yeah. Se premye fwa m avèk yon fi k fè sa e m p ap ba w manti. Se pa yon bagay. Thank you. M p ap ba w manti. Se pa yon bagay ke m ap janm bliye. Ou konprann? Yeah. Serye. Se pa yon bagay ke m ap janm bliye sa. Bagay serye. I love it. So m swete, m swete. Ou pa fè bouch mwen long jodi a? Fè bouch ou long? M p ap janm fè bouch ou long non. M se yon moun ki reyalis. M se yon moun like, lè m, men ki, m di w sa deja. Pa gen moun ki pa konn kijan yo renmen. Yon moun ka bay manti li renmen. Ou konprann? Tout moun konn kijan yo renmen, tout moun konn kijan pou yo apresye sa yo renmen, tout moun konn kijan pou yo fè sa yo renmen santi ke yo enpòtan. You feel me? So, si w wè yon nèg avè w, ou pa alèz, ou pa santi ke ou enpòtan, nèg sa pa renmen w. Because tout nèg ki avèk yon fi konn kijan pou l fè fi a santi ke ou fanm. You feel me? Sa m toujou vle w konnen. Sa vle di, si m ansanm avè w, m kite lòt gason gen aksè avè w, kòmsi lòt gason ka gen aksè avè w selon konpòtman fi a. Mwen menm, mwen pa janm ka joure avèk yon gason pou fanm. Sa poko janm rive m. Trust me. Whatever sa m gen pou m di a, m gen pou m di l avèk ou. You feel me? Because se jan Ayisyen toujou di, jan w kanpe, se konsa yo fè foto w. You feel me? M pa konn si w konprann kreyòl sa. Sa vle di ou kanpe dwat, y ap fè l dwat. Ou kanpe kwochi, yo pran l kwochi. You feel me? So sa vle di mwen menm m pa janm eseye, m pa janm eseye kòmsi kwochi avèk yon fanm. M toujou kanpe dwat pou ka fè foto m byen. You feel me? Èske w konprann sa m di w? Se sa k koz m toujou kòmsi se pa jalou m jalou, paske tout moun jalou pou sa yo renmen, se nòmal. Èske w konprann? Ou konprann? Tout moun jalou pou sa yo renmen. But mwen menm, lè m renmen avèk yon fanm, lè m gen yon. Gason pa, menm a frè m, m gen frè, m gen ti frè. Menm ti frè m gon jan li sipoze ye avè w. M pa nan bagay kòmsi pou madanm mwen alèz a gason, pou madanm mwen kòmsi gason ka manyen w. No! No! M pa nan bagay sa yo. You feel me? Se bagay serye man. Sa vle di. But, ou wè konsèy sa w ban mwen an, ou pran l tou non? Mwen menm? Wi. Mwen menm mwen pran l tou. But mwen pran l tou, li diferan ansanm avè w. Because you know I'm not a regular person. I'm not a regular person either. Ok, but. Pa regular, non. Ok, se pa menm type la. Èske w konprann? Because on fanm mwen ye, mwen on gason. Se pa pou fanm, se pa pou gason. Ou te ka atis la, ou te ka nan plas mwen. Men mwen menm mwen nan figi plis moun pase w. Trust me. M nan figi plis moun pase w. Sa vle di si w pa konn kijan pou relasyon sa mache, ou pa chita pou fè tout analiz sa yo, li gen dwa pa mache. E mwen menm mwen toujou kòmsi vle mete w alèz, mwen toujou vle mete w kòmsi mwen renmen lè m avèk yon moun pou anndan lavi m. Kòmsi gen de bagay kòmsi lè w ap tande deyò oubyen gen de bagay kòmsi lè w wè sou entènèt, pou kòmsi ou gentan konn nèg ou, ou gentan konn a. Sa entènèt. Èske ou konprann? E sa m te pale w lan, wi. Ou konprann sa m ap di w? E sa m te pale w lan. Lè nou t ap pale. Enben se sa m vle di w. Sa vle di mwen menm, m se yon atis k ap pèfòme chak wikenn. Se pandan show a la, a tout ou wè gen show a la, ou wè m kite show a m al pèfòme. So sa vle di, e m t ale avè w, ou wè konbyen moun k ap fè foto, konbyen fi k ap kouri dèyè m, konbyen, èske m ka anpeche sa yo? M pa ka anpeche l. Because sa se yon bagay ki nòmal, se yon fè nòmal li ye. Èske ou konprann? Tout atis gen sa, gen fan base yo, tout atis gen yon jan kòmsi sa, sa vle di ou menm lè ou gen madanm ou, si w pa ka mete l chita pou w eksplike l sa yo, pou kòmsi relasyon pral kraze rapid. You feel me? Se sa k fè m toujou vle mete w alèz. Se sa k fè m al nan pwogram avè w, pou w ka wè kijan yo ye. Kòmsi lè m al nan pwogram san ou, pou just pa menm doute man. Paske ou wè kijan m ye avè w nan pwogram. Èske w konprann? So, thank you. I love it. I love it for real, for real. Trust me, 100%. I really love it. M renmen sa m ap gade a, m renmen sa m sot pran. M renmen tout bagay, m renmen tout bagay. You know I'm a lover boy. So, sa vle di depi gen lanmou, depi bagay la fè pati de lanmou, I appreciate. For real, man. Bagay serye. Depi bagay la fè pati de lanmou, m renmen l. Ou konprann? E m panse gen bagay ki pi bèl nou pral viv tou. You feel me? Sa se sa m ka di, pa brize kè m. Never, you too. Ou menm tou. Ou sipoze, you promise? Ok, you promise? Promise me. Promise? Yeah. You promise? With a cheers. I love you. I love you. Thank you. I love that. Yeah. Yes. Oh, so, so. Wi, seri. Promise you. What you promise me? M pa fache ankò. Ok. M ap wè sa. Wi. M ap wè sa. Wi. Love you. M ap wè sa. Yeah. M ap wè sa. Let's go. Let's go. Where you wanna go now? I gotta get ready. Imagine criar um aplicativo com a sua assinatura, só com o poder da imaginação. Conheça a Base 44, uma plataforma completa de criação com IA. Feita para qualquer Kòman moun yo anba a pa ye. Moun yo fè, fi a fè chwa l men, e pa m fè chwa m tou, kisa k gen kounya, why lè mwen k fè chwa m li se yon pwoblèm.